fenomèn disout la, se youn. Men kesyon ke men menm, m te nan afè spò, m te nan afè karate, eksetera. Men kote ke gen yon majorite jèn finalman, tout genyen yon ti plat dèyè pòch yo ki pare pou fè yon brasay. Sa vle di ke mwen nan yon peyi ki egziste sosyalman ak yon spesifisite, je dirais, très dangereuse. Kote ke tout nèg pantalon sou dèyè a, kote ke li pa kwè nan ankenn valè ki ta pòte l vers la nécessité de l'effort humain. Paske m kwè ke pa gen anyen moun ka fè sou latè san lefò imen, san disiplin. Nan pale mwen, pwopozisyon m yo nan pawòl mwen. Pa gen anyen yon peyi ka fè san disiplin, san efò imen, san lonètete. Je m'excuse, la discipline, l'honnêteté, l'engagement ne sont ni de droite ni de gauche. Ce sont des valeurs indispensables pour construire la vie. Se sa tèz mwen an. Ou ka lagòch, ou parese. Ou ka lagòch oubyen ladwat, ou sou vòlò. Ou ka lagòch oubyen ladwat, ou endisipline, ou pa gen kapasite pou defini, pou aplike, pou konstwi. Donk, ma parole, elle est claire et précise. Ou ka lagòch ou se yon brasè. E lè n ap pale de rekil la ki dwe fèt sou peyi an, genyen efektivman yon seri de bagay ki pase, ki mande kouraj pou n kapab pwopoze yon lòt bagay. M p ap rete anpil paske sa m ap pwopoze yo, li pral trè senp. Men nan kad dekonstriksyon an, mwen di dwe gen yon seri de valè ki pou antre sou tab la. Afè kon nonm te nan lagòch swadizan, epi kounye a w vin konpòs ou vin vòlò a, mwen poze m kesyon, èske lontan lè m te konn fè travay avè w, kòm ou di m papye a te vann nan, èske pa vòlò w te konn vòlò ladan l? Moun pa vin vòlè nan leta konsa. Moun pa vin vòlè nan leta paske ou vin jwenn okazyon nan leta pou vòlè. Ou te vòlè deja. Ou te fout vòlò deja. Nou pa t gen ase linèt pou nou te wè kiyès ou ye, men ou te vòlò deja, oubyen ou te dèyè vòlò. E bagay sa yo, m pa nan kenn demagoji ak nèg sou nou se ansyen alye. Les alliés se redéfinissent à chaque fois, en tout instant. A pati de prèv ke w fè nan listwa. M pa gen okenn rekonesans sèlman sou baz sa w te fè, ou te nan kache. Lefèt ke w te nan kache pa ba w dwa pou w vin vòlò lè w gen responsabilite. Lefèt ke w te konn sibi, paske li pa ka avwa fè ke, sa se yon deba trè serye, sou baz ke m t ap goumen kont Divalye, bon, a m, se kòmsi m ta di w, j'aurais déjà payé le fait de pouvoir voler. Qu'est-ce que ça veut dire? Oh! M pa konprann. E militan m ye. Gon kafouyay nou rete anndan peyi an, mwen menm a de twa nèg m deside pran kouraj nou a de men, n ap afwonte kafouyay la. Li kesyon de represize kad la, represize valè yo, donk le retour à la source. Se sa kesyon an. Men fòk nou demantle bagay la. Paske ki sa k pase rapidman zanmi yo? Depi 1806 gen yon batay k ap mennen e k ap mennen jounen jodi a, gen 2 lèl. Tou 2 lèl yo, yon sèl bagay y ap regle. Se fè menmiz sou Leta a, fè akimilasyon pèsonèl, epi ti mari pa monte, ti mari pa desann, nèg ki gen plis vwa tèl moman done, li fè pèp la swiv li, epi pèp la vin aprann vòlè tou, pèp la petèt ka benefisye yon grapday. M gentan gen 50 an pase, m pa bezwen grapday la e m pa bezwen al envite pèsonn al vòlè avè m. Trè klèman. Ke nou nan yon dinamik pou n tante poze yon lòt pawòl, yon lòt fason pou nou redefini rapò ant Leta e sitwayen ayisyen. Sou baz sa a, mwen kwè ke nou pral fè yon lòt efò nan gade sa peyi a ye. E gen, m kwè yè m te fòmile, men gon nèg la ki te pwopoze yon pawòl tou. Nou pa ka nan yon batay epi nou pè idantifye ki oubyen c'est quoi l'ennemi. Ça n'existe pas. Qui est l'ennemi? Qui est l'ennemi? M poze chak moun kesyon sa la. Qui est l'ennemi? Mwen menm mwen di youn nan premye kote lènmi an, se la grande mafia qui s'est installée ceci partout. Il y a une logique mafieuse ki chita anndan peyi a, ki chita nan diferan fason de voir, ki chita nan popilasyon an tou. Genyen yon bagay ki echape nou. Gen yon redefinisyon, yon rekadraj ki fèt de peyi a. Paske, mèt la, tout moun konn tout moun. Tout moun konnen ou pa t gen kòb avan yè. Epi yon bon maten, ou gon kay ki vo 3 milyon dola. Jezi avè w sèlman, bòdè. De kisa n ap pale? E la tout moun pa gade, tout moun pa gade moun je nan je, paske tout moun gen enfòmasyon sou tout moun. Kijan ke ou gen yon salè antanke direktè jeneral ki mwens ke 150 000 goud, vous avez une maison nan mwens ke 3 mwa ki koute demi milyon dola. E kote w esplike m matematik sa a? M se pwofesè matematik depi 33 zan, men m poko kapab jwenn fòmil lan. M bezwen nou esplike m kouman ke nou gen yon griy de salè, nou konn kisa yo peye, epi nonm nan, a, gon nèg ki di m kòb dyab. Bon, dyab sa li menm, m ta renmen jwenn avè l tou. Yon bon maten, misye gen yon machin ki konbyen, 90 milyon, misye gen yon kay ki vo 1 milyon dola, epi tout moun ap gade moun kòmsi se pa grav. Se sa kesyon altènativ tou. Donk, pou mwen menm, premye ènmi prensipal la, se la mafya ki pran, ki mete men, ki kidnape pwosesis de konstriksyon demokrasi a. E mafya li fè kidnaping nan avèk diferan kouvèti. Sa fè m pa antre ni nan de goch ou a, ni nan de dwat la. Paske m pa konn kilè nonm nan de goch, lè ke l pa ka esplike m bagay sa a. Epi l ap gade m konsa. L ap gade mwen, epi l pa ka di mwen, ban m yon esplikasyon klè, kòman c'est arrivé cette facilité. Donk, pou mwen, genyen reyalite sa a, peyi a sou nivo ekonomik, apovrisman, sosyalizasyon, peyi a sosyalman, jan l depafini, epi genyen pwa mafya nan tout reyalite peyi a. Wi, se vre, e Mateli Jovenel, yo nan mafya pa yo, apati de mafya yo pran eleksyon, men se yon fonksyonman jeneralize depi konbyen tan? Kounye a, èske Ayiti te toujou konsa? Se youn nan ouvèti nan refleksyon m nan tou. Mwen panse wi, li te toujou konsa, sof ke li te santralize. Manman Simòn te genyen 30 kòb sou chak kamyon ki t ap monte al Laboul. Mesye Siklè te genyen kòb sou tabak Divalye a. Men se te santralize. La mafia avè des gens ki gen avè lotorite, lotorizasyon pou le fè. Il s'est passé quelque chose. E ke aprè, et cetera, menm jan militè yo t ap fè yon bann kòb sou kesyon gaz la, nan fwontyè a, pandan yo fè koudeta a, sou Senk-Grès, et cetera. M p ap pale kesyon dwòg la ke m pa metrize. Ou ka konprann? Sa vle di ke nou pase de yon reyalite mafya, mwen la menm pran depi aprè Petyon. Ki te di, bon, ou menm, ou gen tèl, ou menm, ou gen tèl, ou menm fè sa w vle, et cetera. Sa vle di ke dès le départ, nou mal derape. Kounye a, au fur et à mesure, au fur et à mesure, au fur et à mesure, bagay la eklate, gen mwens santralizasyon e ankò mwens santralism. Bagay la vin gaye, epi popilasyon an vin ranmase li, li vin fè l a fason pa l, epi misye kanpe nan Site Solèy la, misye kanpe nan tèl pwen, misye kanpe tèl kote, et cetera. Misye di, bon, zòn sa ye, zòn pa m li ye, chak moun la pou pase la fò peye m. Ann pran dejengresans lan au fur et à mesure. E poukisa tou l'alternative pour faire autrement pa ka sòti de le mal, le mal en aucune façon pa kapab yon pwopozisyon pou l'avenir. Depi nan fòm de bio, fò m santi lesans di nouvo. Depi nan fason an bay. E la, pèmèt ke mwen rapid, mwen retounen a yon mo pou pwopoze yon lòt bagay pou peyi sa a. Yon premye bagay nou bezwen, ki pa gen, ki odesi de tou. Fòk nou renmen peyi a.